Coucou mes amours, se avèk ou Mati, se toujou yon plezi pou nou kapab nan kay la ansanm avèk ou. Jodi an videyo nou li spesyal paske se premyè kolaborasyon nou e nou ap fè li avèk Belle Angel. Donk si ou menm ou poko konnen chanèl Belle Angel, li prèske fè menm bagay ansanm avèk nou e menm plis. Li fè swen pou cheve, li fè swen tou pou po, answit li menm bay kòmsi de resèt ke ou menm ou kapab pèdi pwa, si ou menm ou pa renmen pwa jan ou ye tou sa. Mwen vrèman envite nou ale abone avèk chanèl li, ale tcheke, epi di se Mati ki voye nou abone. Paske li vrèman, vrèman enteresan. Li gon jan lòske l ap prezante w, li di w, kòman nou ye? Kòman nou ye? M pa konnen, m pa ka di bagay la. Li vrèman kòmsi enteresan, li amizant. Mwen vrèman ankouraje nou pou nou kapab ale tcheke chanèl Belle Angel. Ok, avan ke nou kontinye, jan ou deja wè tit lan, li di nou pral bay 5 bagay ki fè ke nou menm nou renmen cheve natirèl. Donk nou te vrèman kontan lòske li te apwoche nou pou kolab sa, paske nan yon sans nou fè menm bagay, donk sijè pou nou te kapab chwazi an, li te kapab yon ti kras pi fasil pou nou, e nou te vrèman kontan. Donk mèsi Belle Angel, ma chérie, dèske ou te pwopoze nou kolab sa. Avan ke nou kontinye tou, nou ap di ke nou konnen ke nou gen anpil abone ki genyen pèmanant ki deside kòmsi sipòte nou, nou vrèman kontan e nou vrèman, vrèman apresye sa. Donk, ti videyo sa ke nou ap fè a, nou swete ke li pa deranje nou, ok? Ok, n ap kòmanse. 5 bagay ki fè ke nou menm nou renmen cheve natirèl. Premye bagay mwen te kapab di ki fè ke mwen menm mwen renmen cheve natirèl, se vèsatilite ki genyen nan cheve natirèl la. Kòmsi ou gen anpil chwa penyen ke ou menm ou kapab fè. Tankou ou kapab fè de dwèt, ou kapab fè ti très, ou kapab fè ti kouri, kòmsi cheve w li menm li toujou bèl, chou, tou sa yo, flat twist, anpil penyen ke ou kapab fè. E menm si tankou la ou ta vle tou pou cheve w ta sway kèk jou, ou ka annik kòmsi pase cheve w, repase cheve w, blow dry yo, tou sa, epi aprè kèlke jou ou retounen nan stad cheve natirèl ou. Men sof sa ke m ap konseye w avan ke ou menm ou blow dry cheve w, ou repase cheve w, ou met chalè nan cheve w, toujou edike tèt ou sou sa pou ou menm ou pa andomaje cheve w. Ok, sa se premye bagay ke mwen menm mwen renmen nan cheve natirèl. Dezyèm bagay ke mwen renmen avèk cheve natirèl, se swen yo, mes amours, ki vrèman enteresan. Mwen twouve yo enteresan e kòmsi yo pa chè. Ou wè sa m di an, kòmsi si ou vle ou kapab rete ou pran bagay sèlman dans la nature e ke ou pran swen cheve natirèl ou pran swen cheve natirèl ou, si ke ou menm ou pa vle twò depanse. Donk ou kapab ale nan kwizin ou, ou pran zaboka, ou pran fig bannann, ou pran lwil yo, tou sa, e ke ou menm ou pran swen cheve natirèl ou, epi ou pa depanse anpil bagay, ou pa gen yon kòb pou w ap mete pèmanant kòmsi chak 2 mwa, 3 mwa, kòmsi pou w ap sonje avèk retouch. E mwen vrèman kòmsi panse swen yo, yo vrèman bèl, yo vrèman enteresan, jan m di nou an. Twazyèm bagay ki fè ke mwen renmen cheve natirèl, se cheve natirèl li menm li pa pè dlo. Mwen sonje mes amours lòske mwen te mete pèmanant, mwen te toujou ap mache avèk yon kapichon nan valiz mwen, oudimwens yon parapli, depi lapli bare mwen pou m toujou ap rale kapichon sa pou m mete nan cheve mwen. E avèk cheve natirèl la, pa gen bagay sa, ou ka ap mache nan lapli, si kòmsi ou pa vle mouye, ou kapab mete yon parapli, tou sa, men ou pa gen kòmsi pou ap gen enkyetid pou ap mete kapichon, tou sa, pou cheve w pral kase, tou sa. E dayè, cheve natirèl li menm, li vrèman renmen dlo. Katriyèm bagay ki fè ke mwen menm mwen renmen cheve natirèl, se mwen twouve ke cheve natirèl li vrèman rajeni moun. Paske dèfwa, gade kòmsi mwen penyen yon penyen de bò la, mwen twouve ke kòmsi penyen an li, dèfwa lè w penyen, li fè w sanble timoun. Ou kapab menm di moun laj ou e ke yo pa kòmsi kwè nan sa ou di yo a. Ou ka di yo laj ou, epi yo di, m pa kwè, ou konprann? M twouve ke cheve natirèl la li menm li vrèman, vrèman rajeni moun. Epi, senkyèm bagay ki se dènye bagay, ki se gwo tonton bagay la ke mwen menm mwen vrèman renmen avèk cheve natirèl, mwen pa gen yon enkyetid pou po tèt mwen boule ankò, mes amours. Lè m te konn met pèmanant, cheve m li menm, mwen gen yon cheve ki rèd, epi ou depanse pou pèmanant lan pou achte l, epi ou poko menm kòmsi gen 3 minit avèk ou li oubyen 5 minit, po tèt ou kòmanse boule, epi kòmsi tèt ou pa pran. Kòmsi po tèt mwen kòmanse boule, epi cheve m li menm li pako swa, li poko pran nan pèmanant lan. Lè konsa ou wè w fin achte pèmanant lan byen chè, epi tèt ou li menm li poko pran. Donk lè konsa m oblije ap fè sakrifis pou m ap kite pèmanant lan, e aprè po tèt mwen li menm li te konn boule tou sa ki te konn koze yon domaj ki te menm pa bon pou sante mwen. Donk sa se yonn nan gwo gwo koz ki fè ke mwen menm mwen renmen cheve natirèl. Mwen pa gen pou m fè sakrifis sa ankò pou m ap boule po tèt mwen, pou m ap mete lavi mwen an danje. Donk mwen vrèman kontan pou m te kapab pataje avèk nou tout 5 bagay ki fè ke mwen menm mwen renmen cheve natirèl. Gen plis toujou wi m te kapab di, men ou konnen se 5 pou nou bay, se sa k fè se 5 mwen pataje ansanm avèk ou. E ou menm si ke ou natirèl, ou kapab pataje nan kòmantè tout kòmsi sa ou menm ki fè ke ou menm ou renmen cheve natirèl. Epi mes amours, pa bliye ale sou chèn Belle Angel, m ap mete videyo l la pou nou anba, pou nou menm nou kapab tcheke videyo l la, abone avèk li, epi pa bliye bay videyo nou tou lè 2 a yon like, n ap vrèman apresye sa. Mèsi dèske ou te gade videyo a, n ap rejwenn ou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye!